Bonsoir, merci Cassandre, bonsoir tout le monde. Edikasyon se edikasyon, menm si se edikasyon pou bezwen espesyal. N ap pale de fanm, fanm nan kèlkeswa branch lan, e fanm sa yo te timoun, e lan fanm sa yo n ap pale de yo, genyen, kèlkeswa nan pozisyon yo ka ye, genyen ki avèg, genyen ki soud, genyen ki gen andikap fizik, e gen ladan yo tou ki gen de andikap ki pa vizib, tankou epilepsi oubyen tankou otizim. Jodi 2 mas 2024 lan medam, nou reyini pa sèlman pou nou gen yon bèl konvèsasyon Facebook live, milyon moun like, epi sa fini, nou fè nouvo zanmi, nou pwomèt n ap rete an kontak, epi nou chak grenn retounen vake a okipasyon pèsonèl nou. Non. Jodi an se konvèsasyon ki pou senbolize son lanbi pou konbit la kòmanse, paske y a péril en la demeure. Jodi an, mwen, yon fanm ayisyèn, manman yon jèn fanm ayisyèn ki gen yon dizabilite, m vin lonje lamen ba ou, paran, edikatè, pwofesyonèl sante, medya, kominote, pou nou tout mete ansanm pou n bay edikasyon espesyalize jarèt. Paske timoun nou yo ki gen bezwen espesyal yo, y ap granmoun demen, avèk diferan abilite se vre, men avèk anpil potansyèl tou. Men sa nou pa genyen e sa nou ka fè. Nan peyi Dayiti, nou gen pwoblèm enfrastrikti ak resous. Mank, pou m pa di absans enfrastrikti ak resous ki nesesè pou akeyi elèv ki gen bezwen espesyal yo. Ki solisyon n genyen avèk mwayen pa nou, kilti pa nou? Asosyasyon k ap defann dwa andikape, paran, se responsablite nou ki pou veye ke kote pitit nou pral pran pen lenstriksyon gen enfrastrikti nesesè. Majorite lekòl espesyal se lan Pòtoprens yo chita. Lan vil avèk bouk, gen legliz, gen kay pastè, yo ka ede. Pou sila ki gen andikap ki pa vizib yo, tankou otis, paran, jan m di an, pa gen meyè pwofesè, meyè avoka, meyè terapis ke ou menm pou pitit ou. Pandan w lakay w a pitit ou, ou ka bi pitit ou sa, e nou pran angajman pou nou sipòte w kèlkeswa kote w ye. Fòmasyon pwofesè. An Ayiti, li klè ke gen yon mank pwofesè ki nan edikasyon espesyalize ki konpetan, ki pa gen fòmasyon nesesè ak ekspètiz pou yo satisfè bezwen timoun ki gen bezwen espesyal yo. Ki solisyon n ka jwenn nan sa? Pwofesè edikasyon espesyalize ki konpetan, ki gen fòmasyon ak ekspètiz nesesè ki nan dyaspora, jwèt pou ou paske nou bezwen sipò w. Pwòp pwoblèm nou gen, sansibilizasyon avèk stigma. Nan kominote nou yo, gen yon mank konpreyansyon sou zafè andikap la ki lakòz stigma ak diskriminasyon kont moun ki gen bezwen espesyal yo e sa rann li difisil pou yo reyalize yon anviwònman edikasyon ki enklizif ak ekitab. Ki solisyon nou genyen? Laprès, enfliyansè rezo sosyal yo, nou bezwen sipò pou yon edikasyon kominotè aksesib nan tout kwen nan peyi a, yon edikasyon kominotè lan mòd Ti Djo ak Fani dan lèzane 80. Limit sipò Leta ak gouvènman. On maryaj, mank resous ak chwa priyorite anpeche Leta fè pwogrè nan zafè edikasyon espesyal. Ki solisyon n genyen? Lwa 12 mas 2012 lan sou zafè andikape. Jounal Monitè 21 me 2012. Biwo Kazas ki chita, k ap okipe l de zafè andikape nan depatman edikasyon nasyonal. Federasyon, asosyasyon k ap veye enterè sila ki andikape yo. Nou gen zouti lan men nou. Se jis inite nou bezwen pou nou vanse. An dènye lye, pwoblèm nou gen katastwòf natirèl. Ayiti se yon peyi ki pi afekte, se youn nan peyi ki pi afekte pa katastwòf natirèl tankou tranblemandetè, siklòn. Kalamite sa yo konn kreye gwo pwoblèm sitou kote ki deja pa gen enfrastrikti avèk estrikti. Donk sa konn paralize tout ti efò k ap fèt pou kenbe pwogram edikasyon espesyal yo. Ki solisyon nou genyen? Filipin, Endonezya, India, pami ke peyi ki sibi plis katastwòf natirèl dans le monde. Nous n'allons pas réinventer la roue. An nou gade kòman yo fè, adapte sa yo fè a ak kilti nou, reyalite pa nou, pou nou mete yon fen lan sa. Inite lan divèsite pou yon edikasyon espesyal ki enklizif, ekitab, malgre anpil defi posib. Nou gen pwoblèm yo. Jodi an se konvèsasyon enpòtan, desizyon. Nou gen pwen yo la, m ba nou pwen solisyon yo. Kòman nou ka apwoche l, kòman ke laprès, dyaspora, tout moun mete ansanm. Jan m di an, inite, se sa nou bezwen pou n vanse, inite, paske timoun nou yo gen potansyèl, yo toupatou, se pa Pòtoprens sèlman. Donk, m te vle di mèsi, nou ban m opòtinite sa. Mwen se yon fanm ayisyèn ki gon jenn fanm ayisyèn ki gon disability. Mwen pou edikasyon espesyalize, mwen disponib e dispoze. Mèsi.